Jan ke mwen te anonse l nan biyografi Izolan, mwen te pwomèt ke m ap pote biyografi Niska pou nou. Enben jodi a, vwala, mwen pote biyografi Niska pou nou. Bonjou, bonswa tout zanmi YouTube mwen yo, ou sou chanèl Rousseau Betsaïda. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou. Jan ke mwen anonse l nan kòmansman videyo a, se biyografi Kanis ke mwen pote pou nou jodi a. Men avan m ale pi lwen avèk videyo sa, m ap di mèsi avèk ou menm ki toujou abone a chanèl la, e ou menm ki poko fè sa, m mande w silvouplè, abone a chanèl la epi peze ti bouton notifikasyon an, mete l sou tout, pou lè m poste yon videyo pou se premye moun ki gade li. An di mèsi avèk ou menm ki toujou like videyo m yo, menm ki toujou kite kòmantè, ke l te pozitif oubyen negatif. Mèsi avèk ou menm tou ki toujou tcheke mwen sou Instagram, sa vrèman fè m plezi. Kòm mwen te di nou deja, mwen pa deside fè challenge ankò, men m pwomèt nou ke m ap pote yon videyo pou nou chak jou. Eben, demen si Dye ve, mwen gen yon gwo bout tonton atis ke mwen vle pote pou nou, ki se yon atis vrèman popilè, tout sa li lage toujou fè hit, e franchman, atis la byen kanpe. Eben, demen si Dye ve, m ap pote pou nou Kadilak, biyografi Kadilak. Mwen vle pale de Kadilak e m gentan santi m vrèman kontan pou m pale de yon bèl grenn ti gason konsa. Ya, m kontan pou m pale de Kadilak. So, biyografi Kanis lan pa tèlman long, jan m toujou di nou, gen anpil bagay ki ap pale ladan l. Kanis se non atis la genyen, men vrèman non atis la se Niska Pascal Garout. Niska fèt le 27 septanm 1993 a Miami, men li grandi Petyonvil. Li se yon grafis, yon fanm dafè, yon mannken. Li fè penti byen, li fè blenden, li renmen lamòd epi lakouti osi. Li vrèman pasyone de mizik, pli presizeman nan pati rap la. Papa l se yon gwo dilè dwòg, Pascal Garout. Manman l se yon ayisyèn, li genyen 2 pitit. Niska pa t gen yon anfans erez akoz papa l ki te gen movèz renome. Malgre tou, li pa t kite sa yo te konn di sou li entimide l akoz de papa l. A 13 an, li te kòmanse ekri mizik. Premye tèks li te ekri se te Girl for Life. Vèsyon rap li te fè l a 17 an. Li te antre nan estidyo pou l te soti yon mizik, men akoz papa l, yo te toujou konn ap di l de choz ki pa bon. Yo te konn trete l mal, li te oblije ale nan peyi l ki se Ozetazini pou l te met yon fen nan lekòl klasik li e pou l antre nan fakilte nan ar grafik e marketin pou l te ka dekwoche diplòm li. Li te bay tout li menm nan sa l t ap fè a. Li jwenn anpil kontra, sa te rann li vrèman popilè. Li gen pwòp konpayi pa l ki se yon faktori. Niska fè anpil mizik, anpil anpil mizik ann anglè. Nan tout mizik ann anglè li yo, gen youn ke m te vrèman renmen, ke se premye fwa tou m ta pral dekouvri Niska nan televizyon. Atis la te vrèman timoun nan mizik sa, se te yon videyoklip. Mizik sa te rele I See You. Niska chante anpil mizik an kreyòl tou e li fè anpil kolaborasyon ak lèt atis. Sa k te pi popilè yo se te M pa konn anyen an 2016, li te fè l avèk Izolan, Vèvè Lokal an 2017 an kolaborasyon avèk Lòlò de Boukman Eksperyans. An 2009, se te premye fwa li ta pral monte sou sèn bò kote Tipo nan Moka Kafe, li deja soti yon albòm ki rele Enèji. An 2019, li siyen yon kontra avèk labèl Sony Music. Niska pa gen mennaj, Niska, jan yo konn di l la, selibatè, malgre yo apresye l anpil pou talan li, sitou nan milye atistik la. Niska se yon fanm trè fòt, m toujou wè ke lè li ap trase kèk bagay, pèlò li vrèman fò nan sa l ap fè a. Niska se yon atis ki toujou satisfè fanatik li yo. Fanatik li yo tou toujou kontan chak sa l lage. Li te mèt te fè hit, li te mèt pa fè hit, men gras a fanatik yo, Niska toujou anlè. Niska se yon rapèz, li vrèman fò, m renmen jan li rap. Niska pa yon fanm ki tankou tout lòt fanm yo. Se la mwen mete fen avèk videyo a jodi a. Kontinye enjoy videyo a, pataje chanèl la, kontinye abòne. Ciao, n ap wè nan lòt videyo.